De blan ameriken nan Texas, ki se Gavin avèk Thomas, youn gen 20 an, lòt la gen 21 an, yo planifye pandan 1 an pou y ale Lagonav, ann Ayiti, pou y ale touye mizisyen gason ki sou lil lan, e y ap pran fanm yo kòm esklav seksyèl yo, epi timoun yo y ap pran yo kòm esklav, e y ap fè yo fè lòt bagay tou menm jan avèk bagay fim X. Yo planifye pandan 1 an, yo menm aprann pale kreyòl, e yo di ke yo pral rekrite de homeless nan Washington DC pou yo mennen misyon an. Y ap rive Lagonav, y ap touye tout gason e y ap pran fi yo kòm esklav X, timoun yo kòm esklav, y ap take over lil la, y ap pran l pou yo nèt, y ap pou yo fè aktivite yo ladan. Èske nou tande koze? Kounye a yo dekouvri yo, yo arete yo, e kounye a yo chaje yo avèk 21 chaj. Pandansetan, Lagonav gen 80, m kwè 87 mil moun konsa. M pa konn kòman yo ta prale nan bato. Se nan bato yo ta prale. Yo ap achte tout sa ou konnen ki bezwen. Fò ta di yo pral fè yon bon atak, bagay serye. Bato yo, tout afè yo. So, se nan bato yo ta prale fè misyon an. Yo ta prale, yo te move pou yo te ka fè recruitment, tout bagay. But gen youn ladan yo ki te nan US Air Force. Èske nou tande istwa? Nou tande sezisman?